Lavi a pa previzib, li plen ak siksè ak echèk, lajwa ak doulè, viktwa ak defèt. Nou tout swete yon lavi san difikilte, san boulvès, san soufrans. Men verite a se ke defi yo fè pati lavi sa a. Yo pa la pou kraze nou, men pito pou fòme nou. Jodi a, mwen vle ankouraje w ak verite sa a. Ou pi fò pase sa ou panse, paske ou pa poukont ou. Bondye avè w. Labib plen ak istwa moun ki te fè fas ak gwo defi, men ki te kenbe fèm paske yo te mete konfyans yo nan Bondye. Yo pa t pafè, yo pa t toujou fò, men yo te kwè, yo te kenbe fèm. Epi, ou kapab fè menm jan an tou! Reyalite dechay yo ak pwomès Bondye yo. Jezi li menm te di nan Jan 16 vèsè 33, Nan monn sa a, nou pral gen traka, men pran kouraj, mwen menm, mwen genyen laviktwa sou monn nan. Difikilte yo inevitab. Pwoblèm yo ap vini. Men pwomès Jezi a, se ke nou pa poukont nou nan batay sa yo. Li deja genyen laviktwa. E atravè li, nou ka jwenn lapè menm anndan tanpèt nou yo. Apot Pòl raple n nan Women 8 vèsè 28, Nou konnen tout bagay travay ansanm pou byen moun ki renmen Bondye, moun li chwazi daprè plan li genyen pou yo. Kèlkeswa eprèv w ap pase jodi a, mete konfyans ou nan Bondye. Ou pa ka wè li kounye a, men l ap travay pou byen w, l ap fòme w, l ap fòtifye w, epi l ap prepare w pou yon pi gran benediksyon. Egzanp rezilyans nan Bib la. Pandan n ap li pawòl yo ki nan Bib la, nou jwenn plizyè egzanp moun ki te kenbe fèm malgre tout soufrans yo, e gras ak lafwa yo nan Bondye, yo soti pi fò. Nimewo 1, Jòb. Li aprann nou pou mete konfyans nou nan Bondye pami soufrans yo. Jòb te yon moun jis e fidèl ak Bondye, men nan yon sèl moman, li pèdi tout bagay, richès li, sante li, ak fanmi li. Zanmi l yo akize l, madanm li te di l pou l madichonnen Bondye epi mouri. Men Jòb pa t vire do bay Bondye. Li pa t konprann tout sa k t ap pase l yo, men li te chwazi kenbe lafwa. Nan fen eprèv li yo, Bondye te retabli Jòb e li te beni l de fwa plis pase sa l te genyen anvan. Istwa li montre nou ke rezilyans se pa konprann poukisa nou soufri, men pito se mete konfyans nou nan Bondye malgre soufrans nou yo. Jòb 23 vèsè 10, li di, Men Bondye konnen chemen mwen. Lè l fin pase m anba eprèv, mwen va soti pi pwòp pase lò. Eprèv ou yo ap fòtifye w. Doulè w ap pase a p ap gaspiye. Bondye ap travay sou ou pou li prepare w pou yon pi gwo benediksyon. Dezyèmman, Jozèf soti nan prizon an pou rive nan palè a. Jozèf te trayi pa pwòp frè l yo, vann kòm esklav, akize fosman, epi yo mete l nan prizon. Li te gen tout rezon pou l te gen rezantman, pou l te bay vag, pou l te pèdi espwa. Men Jozèf te rete fidèl. Li pa t kite sikonstans li yo defini li. Li te mete konfyans li nan Bondye, epi nan tan li, Bondye leve l soti nan prizon pou l vin chèf ann Ejip, dezyèm sèlman dèyè Farawon an. Lè Jozèf finalman reyini ak frè l yo, li di yo nan Jenèz 50 vèsè 20, Nou te vle fè m mal, men Bondye te vle sèvi ak sa pou byen, pou l te ka sove lavi anpil moun. Petèt ou santi w tankou Jozèf nan twou a oswa nan prizon an kounye a. Petèt ou santi yo bliye w. Men sonje sa, Bondye ap prepare w pou yon pi gwo avni. Bagay lènmi an vle itilize pou detwi w, Bondye ap itilize l pou beni w. Nimewo 3, Pòl, Apot Pòl, li aprann nou pou jwenn fòs nan pwen fèb nou yo. Apot Pòl te sibi anpil tribilasyon, li te pran kou, Li te pran prizon, li te nwaye nan lanmè, li te pèsekite, men li pa t janm bay vag. Pòl ekri nan 2 Korentyen 4, vèsè 8 e 9, Nou anba tout kalite presyon, men nou pa kraze. Nou nan difikilte, men nou pa dekouraje. Nou pèsekite, men Bondye pa lage nou. Nou frape, men nou pa detwi. Pòl te konprann ke rezilyans se lè nou konte sou fòs Bondye, pa sou fòs pa nou. Nan 2 Korentyen 12 vèsè 9, Bondye di Pòl, Gras mwen ase pou ou, paske fòs mwen parèt pi klè nan feblès. Lè ou santi w fèb, sonje ke fòs Bondye parèt pi klè nan ou. Ou pa bezwen konte sou kapasite pa w, gras li ase pou ou. Kijan pou nou devlope rezilyans nan Kris? Premyèman, rete fèm nan pawòl Bondye. Rete fèm nan pawòl Bondye. Sòm 119, vèsè 105 di, Pawòl ou se yon limyè pou pye mwen, li klere chemen mwen dwe swiv la. Dezyèmman, pèsevere nan lapriyè. Filipyen 4, vèsè 6 e 7 di, Pa kite anyen boulvèse nou, nan tout sikonstans, prezante demann nou bay Bondye ak lapriyè ak remèsiman, epi lapè Bondye a ki depase tout sa moun ka konprann ap pwoteje kè nou ak panse nou nan Kris Jezi. Twazyèmman, antoure tèt ou ak yon kominote lafwa. Eklezyas 4 vèsè 9 ak 10 di, De pi bon pase youn, paske lè youn tonbe, lòt la ka leve li. Rezilyans se yon chwa. Nou ka chwazi. Nou ka chwazi lafwa olye de lapè. Nou ka chwazi lespwa olye de dezespwa. Nou ka chwazi konfyans olye de dout. Lè lavi frape w atè, leve ankò! Lè w santi yo bliye w, sonje Bondye wè w. Lè lènmi an di ou pa kapab, di, Mwen kapab fè tout bagay nan Kris ki fòtifye mwen. Filipyen 4, vèsè 13. Ou pa poukont ou. Ezayi 41, vèsè 10 di, Pa pè, paske mwen avè w. Pa dekouraje, paske mwen se Bondye w. M ap ba ou fòs, m ap ede w, m ap soutni w ak men dwat jistis mwen. Bondye p ap janm lage w. Li ap travay pou byen w. Mete konfyans ou nan li. Kenbe fèm. Ou se pitit Bondye e ou genyen laviktwa. Ou genyen laviktwa. Ou genyen laviktwa!